Pèp ayisyen nou pral kriye. Gen bon fanm nan mond sa toujou wi. Poukisa? Kouzin m nan ap koze a yon ti fanm, li fè l kado yon pat, yon bwòs, yon deyodoran. Oh my Gyèt mesye. Pèp ayisyen nou pral kriye. Timoun, m gon frijidè pou vann wi, li pa gen pòt, nan met rido ladan l. Kè nou wè koze mesye. 3 timoun, timoun ooh. Timoun ak bon ti bèt. Pa vin fè moun yo kouri la non. Moun yo toujou ap di, Ayisyen se dyab. Epi kan yo rantre Sendomeng, migrasyon yo toujou bat yo, pran lajan yo, epi yo pa janm manje migrasyon yo. Kòman? E de chantè pale. Mezanmi leve nou gen zen toujou. Di yon fanm li bèl 10 fwa, li pap janm kwè w. Eseye di l li lèd yon sèl fwa, sa pap janm sòti nan tèt li. Pa vin fè moun yo kouri la non. Gason se tankou manyengwen, toutotan w poko touye l, li pap janm sispann fè bri nan zòrèy ou. Nou pral manje tè wi. Moun yo toujou ap di lè yon gason jwenn yon bon fanm, li jwenn bonè. E lè yon fanm jwenn yon bon gason, li jwenn lannwit. Ti John, Ti John, lage kamera! Gen anpil fanm nan mond lan ki pa bon moun non. Poukisa? Imajine w, Madan Jida fòse Jida pou l vann Jezi pou l achte grèf. Timoun ooh. Timoun ak bon ti bèt wi. Avèk gen isi. Pèp ayisyen nou pral kriye. Yè map gad yon fim goumen avèk gran papa m, yo koupe tèt yon nèg, li kouri rele polis. Kòman? E de chantè pale. Bagay la pral grav. Lè w renmen avèk yon fanm ki gen gwo san, nan yon semèn, li ka kite avè w nenpòt 50 fwa. Pa vin fè moun yo kouri la non. Ayiti se sèl peyi, moun pa ka fè lago kache. Poukisa? Y ap panse se bandi k ap kouri dèyè w. Bagay la pral grav. M tèlman konnen edh Ayiti fòkè, yo annik bay kouran, m pase rad mwen yo san lave. Bagay la pral grav wi. Ayiti, depi w nan yon relasyon long distans, telefòn ou pèdi, ou tou pèdi fanm nan. Ti John, Ti John, lage kamera! Depi lè m fin telechaje TikTok pou manman m, jodi a fè 3 jou depi nou pa manje nan kay la. Yè m gon kouzen m k ap koze yon ti dam, li di li prè pou l bay mond lan. M di e mwen menm ki pou m pre rete. Pèp ayisyen nou pral kriye. Gen anpil fanm ki toujou ap di yo renmen lajan pase sèks. Men yo toujou gwòs, olye yo rich. Gyèt mesye. Pèp ayisyen nou pral kriye. Chak moun gon moun li pa vle wè, e chak bèt gon bèt li pa vle wè. Gen moun yo menm yo pa vle wè moun, yo pa vle wè bèt. Timoun ooh. Timoun ak bon ti bèt wi. Avèk gen isi. Pa vin fè moun yo kouri la non. Kounya depi yon fanm razè, li gentan santi l ap pase mizè. Mezanmi, mizè m ap pase la tou wi. Kòman? E de chantè pale. Pa vin fè moun yo kouri la non. Lè yon bòkò mouri, yo di se dyab ki manje l. E lè yon pastè mouri, Bondye k manje l? Timoun ooh. Timoun ak bon ti bèt wi. Avèk gen isi. Zanmi m, fanm ki renmen w tout bon pa pran nan telefòn ou non, malgre l konnen w ap twonpe l. Poukisa? Se rete w rete, ou tande yon kout wòch pati bò tèt ou biw. Sa w tande a, ou lopital wi. Bagay la pral grav wi. Ayiti se sèl peyi moun wè ki pi fò nan levanjil la se moun sa ki pi gwo lougawou, pi gwo malfektè, pi gwo vòlè, viv fanm ayisyèn. Bagay la pral grav wi. Gen moun ki tèlman dòmi lèd, ou pa ka swete yo bòn nwi non, ou oblije di yo fè pridan. Bagay la pral grav wi. Gon ti nèg sou katye a, m sèmante pou m pa t pale avè l. Men talè a m ay nan yon fèt manman l k ap separe manje. Kòman? E de chantè pale. Pa vin fè moun yo kouri la non. Zanmi m, èske w te konn doulè yon fanm lè l ap pouse w pitit? Se menm doulè a l santi lè w pwomèt li yon kòb ou pa ba li. Chòk. Kòman? E de chantè pale. Nou pral manje tè, wi. Wè kote tèt anpil fanm pa dwat, poukisa yo met kilòt, epi tout moun konn sa k kache anba l. Pèp ayisyen, nou pral kriye. Zanmi m, ou mèt pran pòz masisi w jan w vle, men pa bliye tanga pap ka kenbe de boul grenn ou. Timoun oo! Timoun nan bon ti bèt wi. Avèk gen isi. Pa vin grav wi. Lontan se enfidelite ki te konn kraze relasyon, men kounye a razè pran plas la. Bagay la, pèp ayisyen, nou pral kriye. Depi kòk la mouri, li tounen poul. Ou janm tande yo di sòs kòk? Timoun oo! Timoun nan bon ti bèt wi. Avèk gen isi. Ou pa ka gason pou machin frape w, se moun k ap vin leve w atè a. Masisi w ye, pase twalèt. Pèp ayisyen, nou pral kriye. Lè yon moun kout mouri, yo pa sipoze depanse pil kòb mete l nan mòg. Poukisa? Jis achte glas epi mete l nan iglou. Kòman? E de chantè pale. Nou pral manje tè, wi. Zanmi m, ou te mèt manje jan w vle, paske lè w mouri, yo p ap janm ekri sou sèkèy la ou te konn manje anpil. Kòman? E de chantè pale. Bagay la pral grav. Jodi a m al nan antèman èks mwen, ti frè l la ap kriye, m al konsole l, bous li tonbe, m tou met pye m sou li. Zanmi m yo, abòne, pataje, kòmante, epi vin di m kiyès nan videyo sa w te plis renmen.